Bonjou, bonswa tout fanatik AED yo, tout moun k ap obsève Army Internet partout. Bonjou, bonswa, sa pral depann de kilè ou pral gen chans pou gade videyo sa. Donk, avan nou kòmanse fòmasyon an, n ap priye. Koube nou fon pou lapriyè. Merci Seigneur d'un amour infini. Merci pour votre grâce, merci pour votre faveur. Merci parce que tu nous donnes la santé, la sécurité, la force de vivre dans ce monde pervers. Pardonne, exauce. Au nom de ton Fils unique Jésus-Christ, nous t'en prions. Amen. Donk, pensée du jour nou pou maten an se Dieu est ma force. Dieu est ma force. E sijè nou genyen pou nou prezante pou jodi an se kòman ou kapab vin yon fòmatè e kòman ou kapab pran lapawòl an piblik. Sijè a gen de pwen, kòman ou kapab vin yon fòmatè e kòman ou kapab pran lapawòl an piblik. Nou prale avèk premye pwen an. Kòman ou kapab vin yon fòmatè? Yon fòmatè se yon moun ki an mezi pou fòme lòt moun, se yon moun ki toujou ap fè rechèch pou l pote bay piblik l ap fòme a tout bagay k ap pase nan mond lan. Lè w ap fè yon fòmasyon, kòman w dwe ye? Yon fòmatè se yon moun ki aprann pale nan piblik. Li pa dwe strese lè l ap pale. Li dwe toujou nan sa l ap di a aprè li fin reprezante bay piblik la sijè l ap devlope a. Li pa dwe met tèt li atè ni distrè, men toujou ap gade piblik la. Moun memwa l rete oratè. Sa a se te kòman ou kapab pran, kòman ou kapab vin devni yon fòmatè. Premyeman, ou pa dwe strese. E ou dwe toujou rete nan sijè w ap devlope a e ou pa dwe met tèt ou atè, ou pa dwe distrè, ou dwe toujou ap gade piblik la. E lè konsa memwa w rete toujou yon oratè. Donk, sa se te pou kòman ou kapab vin devni yon fòmatè. Dezyèm pwen an, kòman ou kapab pran lapawòl an piblik. Men kòman ou dwe pale devan yon piblik. Ou dwe prepare entèvansyon w yo, asavwa diskou w yo, avèk asirans. Reponn trè byen tout kesyon asistans lan. Menm jan ou prepare entèvansyon w lan, diskou, konferans, mesaj oubyen espoze kèlkonk, sa pral depann de kisa w pral fè a, ou pral bay devan yon piblik, chwazi yon sijè ou vle prezante pou yo genyen yon objektif, objektif li menm k ap pèmèt ou verifye si sa w ap di a gen valè e gen sans. Ou dwe fikse objektif ou vle a, kisa ou chwazi kòm pwen pou w wè kisa ou vle pou asistans lan, kòman piblik, ki moun k ap koute w, chèche ki kalite moun ki fòme asistans lan. Menm jan lè n ap ansenye timoun lekòl yo, w ap wè gen timoun ki dwe, gen timoun ki sirdwe, gen timoun ki soudwe. Sa vle di avèk tout timoun sa yo, e konsa tou ou pral gen yon piblik devan w, sa w pral fè pase a, w ap jwenn tout kalite moun sa yo ladan l. Menm si l te a jèn, menm si l te a granmoun, menm si l te a timoun kèlkonk, w ap jwenn tout kalite moun sa yo. Sa vle di ou pral bezwen chèche konnen piblik la. Avan w redije espoze w la, lè ou fin prepare sijè a, fè repetisyon li, fè kòmantè ak tèt ou, itilize pwòp ou menm pou w pale. Note byen. Menm jan ou prepare espoze a, ou dwe prezante, ou dwe pran tan w pou w prepare pwòp tèt ou. Mete konfyans ou nan tout fòs ou pou w ka reyisi nan sa w ap fè a. E asistans la dwe vin tankou w, diskou w la dwe enteresan. Avan ou pale, ou dwe panse pozitif, rete natirèl lè w ap pale ak foul la, tankou se te lakay ou w te ye. Prezantasyon kò ou kounye a. Prezantasyon kò ou lè w pral pale an piblik oubyen lè ou pral fè yon fòmasyon. Prezantasyon kò devan piblik la dwe amelyore. Kò devan foul la prezan kò devan foul la reprezante a pibliye mwatye kominikasyon ant moun ak moun. Se Pa bliye, mwatye kominikasyon ant moun ak moun se an silans ak mouvman men w yo. Bon imaj kò a chita sou abitid oratè a. Kò fèt pou ale ak pawòl w ap di a, pa mare figi w. Elimine tout pli ki sou vizaj ou. Amelyore kò w pou w toujou byen kanpe. Kontwole vwa w. Elimine strès, tout presyon ou yo. Fè yon gwo respirasyon. Pale avèk asirans. Lè w ap pale devan yon piblik, enpòtan tankou pawòl w ap di yo pou sa kòmanse ak asirans, kontwole jan w ap pale, pa ni rapid, ni two fò, ni dousman. Pa fè twòp jès ak kò w, men konpetans ou epi bat pou piblik la kapte epi toujou sonje tout piblik pa menm. Donk, majorite bagay yo pa inosan. Defwa ou gen dwa di, bon, osi senp, m pral fè yon fòmasyon epi ou mete yon senp teni ki deranje moun nan, piblik lan gentan pa menm anvi tande w. Paske m konn souvan tande moun yo di, yo gade w avan yo tande w. Donk, se te fòmasyon sa ke n t ap fè pou ou. Nou espere ke w tande, ou konprann. E sa w te manke yo ke w ajoute yo. E konsa, chak fwa w pral fè yon fòmasyon, w ap rive reyisi. E piblik ki anfas ou an ap reyisi. Donk, mèsi. Mèsi paske w te deja abòne e mèsi paske w pral kontinye pataje. E m panse byento m ap gen 1000 abòne. Donk, se te avèk plezi pou m te avè w. Nou kontan. Nou espere ke mesaj lan pase e ou konprann tout bagay. Deja, mèsi. Bon dimanch. Au revoir.